Bon, pasaj pa m avèk Yves Jean Bart se yon gwo pasaj. Yves Jean Bart, mwen gen, kounye a m kwè m gen laj sou tèt mwen. Depi a 12 an, nou leve de marasa Laplèn yo, foutbolè, ansyen foutbolè, ki te jwe nan Tigers, ki te jwe nan Aigle Noir e Violette osi. Nou te gen Chèf Jacques ki te konn ap sipòte nou ki mouri, m di rest in peace pou Chèf Jacques. E sa fè Dadou mal anpil. E dot anplis m ap di, m voye respè pou tout moun aletranje yo. E se sa, Germain Louis, respè pou ou, pou travay pa w la. Respè, sa e de marasa Laplèn yo, tout moun konnen yo. Ke nou konnen se foutbòl ki leve nou, ki grandi nou, avèk mesye Yves Jean Bart. Dadou Jean Bart se yon nèg ki respekte anndan peyi Dayiti. Gen anpil nèg abolotcho ki bezwen pran pouvwa eleksyon. Depi nan eleksyon y ap panike Dadou Jean Bart. Depi nan eleksyon k ap fèt pou federasyon an, yo vin avèk ti blan fransè sa a, yo ba l 50 mil dola ameriken pou l avili Dadou Jean Bart depi nan eleksyon an. Lè yo gade wè Dadou reyisi genyen eleksyon an, yo pran lòt montaj. Montaj yo pran, yo pale de fi de vyolan. Mezanmi de vyole fi, Dadou Jean Bart vyole pitit moun. Ann serye, gen timoun depi a 4 an daj Dadou Jean Bart pran andeyò. Gen timoun yo pran Kwadèboukè, gen timoun yo pran Jeremi, gen timoun yo pran Leyogàn, gen timoun yo pran tout peyi Okap, Senmak yo pran yo depi a 4 an, yo leve yo nan ranch Kwadèboukè, gen gen 14 an, gen gen 17 an nan men Dadou Jean Bart. Ou pa ka di Dadou Jean Bart se yon vòlè, yo di Dadou Jean Bart te dwòg dilè, yo di Dadou Jean Bart manje kòb ekip foutbòl, yo di tout bagay, kounye a yo vin ba l yon lòt dosye. Pandan yo bay Dadou Jean Bart dosye sa, mesye ann serye, gade nou pran Telemax, nou achte Telemax, nou kraze Telemax. Tout sa k gen nan peyi a k ap mache, nèg sa yo, nèg anlè boujwazi sa yo, yo kanpe dèyè yon rido, y ap envesti kòb nan lòt moun pou yo ka devye Yves Jean Bart avèk espwa Yves Jean Bart genyen avèk jenès ayisyen an. Se yon peyi ki kraze, se yon peyi ki fini. Se sèl sa nou gen nan peyi a, se foutbòl la ki fè lemond antye konn sa k Ayiti a. Mesye, mesye pran konsyans non mesye. Mesye ann pran konsyans non mesye. Ann pran konsyans, sa e masa k ap pale la, ann pran konsyans non mesye. Valè bagay nou fè. Valè bagay nou fè, yo konnen nou. Yo konnen nou sou non sa ye mesye. Nou konnen pou tout sa n ap fè sa wè sa yo. Se pou kòb Petro Caribe a pa pale. Se pou 1005 stad yo ba nou kòb pou nou te fè nou pa fè l. Nou pa gen dosye, dosye sa yo. Nou pè pou yo pa pale. Dadou pa antre, Dadou pa mele politik avèk foutbòl non. Dadou pa nan politik avèk foutbòl non. Mesye, al fè sa n ap fè a, fè l byen tande mesye. Entènasyonal la konnen nou wi. Nou peye ti medam yo, nou ba yo kòb pou yo ka avili Dadou Jean Bart. Pèp ayisyen an pa pran nan men nou. Wi. Paske pèp ayisyen an konn kiyès ki Dadou Jean Bart. Wi. Paske nou grandi nan men Dadou. Dadou se sèl moun, yon sèl pawòl wi Dadou genyen, de twa pawòl Dadou genyen. Ey, al lekòl wi. W ap jwe foutbòl, al lekòl. Dadou pa mele nan koripsyon. Dadou se yon bagay Bondye ba nou wi pèp ayisyen. Dadou fè nou, pèp ayisyen, Dadou fè, Bondye ba nou yon moun ki pou gade nou nan sa l ap fè a. Wè sa se yon premye. Wè moun sa yo, chak, e chak aprè yon syèk ou jwenn moun sa yo, yon moun tankou Dadou Jean Bart. Dadou pa mele nan koripsyon non. Depi an minim, an pipi, mwen nan Lèg Nwa, Violette, Tigers, ekip Dadou Jean Bart. M dòmi kay Dadou, m manje kay Dadou, m viv a Dadou, m konn kiyès ki Dadou tande. Dadou pa nan vye bagay kache tande. Dadou se yon sitwayen ki respekte Onèt, timoun kòm granmoun. E marasa k di n sa tande. Dadou Jean Bart pa nan koripsyon tande. Manman m mouri Dadou antere manman m. Dadou peye lekòl pou mwen. Dadou pa janm di marasa kòman w kanpe, èske w kanpe mal, èske w kanpe byen tande. Respekte moun sa tande. E chak syèk gon moun konsa tande. Mesye respekte sa tande mesye. Dadou Jean Bart ye. Yo, le monde entier, le monde entier, m ap di nou sa tande. Dadou Jean Bart, Dadou Jean Bart pa kenpòt moun tande. Dadou Jean Bart respekte Bondye tande. Dadou pa nan koripsyon. Dadou pa nan koripsyon. Se marasa k di sa tande.